Ou se Pwodiksyon Lafortune. Oh, a boul sik la, man. Shit, nèg sa pa janm pa poze la non, mesye. Oh, boul sik, sa k genyen menm? Sa k genyen menm, frè? Poze, kolòn. Poze la, ey. Ah, ou konnen ti jèn. La, e baz ou li, ou pa janm pa la non, frè. Ah, ou konnen ti jèn, ou konnen lakay mwen epi anwo a la li ye, frè. M oblije poste la, ou konnen depi ti jèn pa al legliz, ou konprann? Ah, e sa l ye, papa. An palan de sa, men, ban m nouvèl medam yo non, pa pat legliz la. Ah, frè pa m, ha, m gen miche sou plizyè la, ey, ti jèn. Shit. Mwen tout, frè, mwen renmen tout, wi, papa. Ou renmen tout? Oh, ah, monchè, ou pa ka menm jan avè m, monchè. Mwen renmen tout, wi, frè. Sa m genyen menm? Ou wè sa fè m ba w respè anpil, wi, ti jèn. Tèt chaje, papa, men. Fò n fon jòne deskarga yo, papa, men. Ok, frè, mwen, m ap fè sa kanmenm, wi, ti jèn. Mwen konnen pou ou menm, ti jèn. Mwen ba yo yon fwa l ye, ti jèn. On fwa l ye, baz, on fwa l ye. Mwen ba yo, mwen fon ti poste la, wi, men m ta. Shit, men. Lari a la, nou poko anyen nan lari a la. Nou poko anyen non, frè. An palan de sa, ban m nouvèl lòt frè a non, men, ki legliz la. Ah, ti jèn, fon ti devi. L ap regle bagay syèl li. Se nou nan bagay syèl la pou regle, ti jèn. Kèt mesye, fò m pale a pastè wi mesye. Pou l ka priye pou legliz sa fò, paske moun yo manke priye. Fò l pale a moun yo, fon reyinyon a moun yo pou a manm dakèy la, pou ede moun yo priye. Paske m wè moun yo manke anpil, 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 anpil anndan legliz la. Oh, frè Jeffrey. Oh, frè Renan, sa k ap fèt, frè m? Ah, ou konnen nou poze, frè m. Monchè, lontan nou pa wè, frè m. Ah, ou konnen nou la. Epi afè, menn, pandan legliz la fin relache, menn, epi m ap chache w, menn, m pa wè w. Sa k pase, menn? Ah, monchè, frè m, ou konnen m pa ka ba w manti poutèt lè n ap sèvi Bondye, nou pa ka sèvi l nan manti. M te soti deyò a poutèt m te bezwen pale avèk sè Maïssa. E poutèt sa ou pa t wè m, poutèt Bondye te montre m nan priyè m, ou konprann, m te bezwen yon moun, m te di Bondye pou l montre m yon moun, ou konprann, e Bondye te mete sè a anfas mwen, m te vle fè yon ti pale ansanm avè l, ou konprann, de afè Bondye te montre m ke mwen renmen l, ou konprann, Bondye te mete l anfas mwen, m pa ka ba w manti. An, e sa fè m pa twò la, frè Renan. M konprann ou menm. Pafwa, moun nan konn vin legliz, frè m. E pa legliz li vini vre. Li konn demoutre w ke l bezwen yon moun. Men moun ke l bezwen an gendwa pa nan may li. Ou konprann, frè Renan? Pafwa, moun nan konn pran pòz li vin legliz, pran pòz bagay, ou konprann? Yon jan, men legliz pa fèt pou konpòte w nenpòt ki jan. Gon jan pou ye lè w anndan legliz menn. Pafwa m ap gad ti jèn yo anndan legliz menn. Kè m fè m mal pou yo. Pase jan m wè yo konpòte yo, se tankou e te nan lari a yo te ye, frè Renan. Bagay yo grav wi, frè m. Vre wi frè m, sa w di m nan. Men kòm m wè sè sa sou priye, m konprann ke Bondye moutre m li. M ap tann Bondye, m ap kontinye priye, ni ou menm tou ede m priye. Petèt Bondye ka moutre w sa tou. Sèl sa m te ka di w frè pa m, rete tann Bondye, epi l ap ba w repons ou frè m. Yow, boul sik menn, sa k genyen menm, an palan de sa papa, m tèlman gen lontan m pa bwè menn, nan jou sa yo, fò n ta koule yon de twa byè papa menn. Oh, ou ap pale de byè mesye, mwen men gwòg la m anvi bwè la wi. Shit. Wè, wè m pa ko, mwen nan semèn yo la fòk m achte yon ti wonm kanmenm frè m pou m al pran ti plezi m. Non, ou konnen mwen, m lè di yo e pasyon m yo ye, m pap kite yo dèyè non, fò n ta fon jan nou pull up de twa nan lari a tou wi. Men patnè ou t ap mande pou li an, Oh, sa pa frè legliz la? Frè, papa, nèg ki fran. E pa l pa gen bib nan men l jodi a. Frè m yo, frè m yo, frè m yo, vin pale nou, vin pale nou. Oh, sa genyen menm frè a? Levanjil la la ankò. Mesye, pwoblèm yo la mesye, depi maten la mesye bagay yo pa bon pou mwen la. Si e bay Jezi nou konnen m pral pale la nou menm. Epi, m pap ba w manti frè m, chak lè nou pase bò kote, m santi m plis alèz wi. Paske lè Bondye ba w yon misyon pou w ranpli, ou sipoze fè l kòmsadwa. Paske depi n ap pase, m wè nou, m santi m alèz paske li bon pou mwen. Paske travay m ap fè a, se nou, se pa nou menm pou m pase, pou m jwenn rezilta ke Bondye bezwen nan men m nan. Yo frè menn, ou pa janm pale yon bon bagay serye a moun menn. Yon sèl bagay bay, yon sèl pawòl menn, chet menn, misye domine lespri m wi frè. Ti jèn papa, kyèt menn. Waw men, wè si m pat la, waw men, misye gate lespri m wi papa. Ala m ap byen pa bay la wi menn, chet ti jèn. Se domine l domine lespri m, men kraze l kraze pa m nan wi frè. Depi m kwaze a nèg sa fò l pale m de Bondye menn. Yo papa, gon jan pou ye tande frè. Hey, poko ale, poko ale. Ban m. Misye di nou poko ale, ann tounen pou n tande sa l pral di nou la. Misye domine lespri moun wi menn. Nèg sa toujou ap domine moun wi menn. M ap tande w wi frè. Mesye, li lè li tan pou nou chanje tanperaman nou mesye, pou nou chanje stil nou anndan levanjil. Lè nou anndan legliz, fòk nou gon jan pou nou konpòte nou bon gade. Gade pantalon w, hein. La a m ka konprann, chemiz lan bon, mete yon lòt ti pantalon, lè sa w ap sanble yon frè levanjil. Se bagay ki bèl wi, lè w nan Jezi, lè ti chemiz ou sou ou byen anfòm bay, konprann? Fòk nou konprann levanjil nan yon lòt fason mesye. Yo menn, w ap pale a menn, m pa renmen lè w ap pede pale konsa, bon gade lòt frè a la li poste la, li pa janm pale e nan legliz li ye tou frè m. Mesye, sa frè a di a se vre wi, si m se nou m t ap tande konsèy frè a wi. Sa w di a enpòtan vre frè m. Sa frè a di a enpòtan vre. Men fò n di Bondye lè l ap ba nou levanjil sa pou n bay fò l mete kòb nan pòch nou tou pou n bay moun yo n ap bay levanjil la tou. Paske levanjil la pa bay gratis konsa mesye. Nou enèvan mesye. Talè, talè. Sèl bagay m ap di nou mesye, m ba nou l gratis, nou pa vle pran l. Men pi devan, n ap vin met ajenou nan pye m, lè sa m ap di nou m pa Bondye. Konprann, paske m te konn ba nou l gratis, nou pa t konn pran l. Lè sa m p ap ka fè anyen pou nou. Lè twonpèt la sone, lè nou wè m ap vole. Ou konprann? Epi nou menm, nan lanfè nou pral boule. Apa w gen zèl? Ou pa wè zèl la frè. Ebyen, pouvwa Bondye fò, pa gen anyen Bondye pa ka fè. E depi Bondye vle m gen zèl, m ap gen zèl, paske wayòm syèl la, se pou mwen li ye, paske travay m ap travay pou li. Ebyen, pa gen pwoblèm nan Jezi Kris, tann lè n ap vin met ajenou an. Bondye beni nou, frè m yo. Ebyen, oke, frè m. Ale ak Bondye. Oh, gade matant mwen. Oh, ti kouri kote w te ye depi maten? Ah, ou konnen m t anba kot nèg mwen yo, matant. Ah, depi maten, ou pati, ou poko janm antre nan kay la, e menm kite manje nan kay la pou ou tande. Enben oke matant, m pral lakay la la, e m pral wè sa w kite mwen an, m al manje l, paske la m pa gen anyen nan vant mwen la non. Enben oke, m pral kote yon moun la tande ti kwenkwen. Enben oke matant. Oke. Pwoteje w nan lari a. Dakò. Oh, gade yon moun. Kòman w ye cheri? Oh, dat m pa wè w. Wi ma chérie. Oh, kilè w antre? Ah, m antre nan peyi a wi pitit. Ban m desann moto a m ka pale avè w. Oh, desann pou n pale, sa fè lontan nou pa wè. Pitit, ala m pa janm wè w pitit, ou gwo wi pitit. Oh, ou menm, menm wè w vrèman bèl. E vre, mèsi. Ou konnen, lè w nan peyi deyò, e pa menm bagay a lè w isit la la pitit. Oh, lè w nan peyi deyò avèk lè w isi, se pa menm bagay. Pa manti non, an palan de sa, ou lakay ou m ta prale wi, pou te moutre m kay Rayiza. Ebyen, w ap ban m telefòn ou, m ap met nimewo m, w a rele m, pou m ka mennen w kay Rayiza. Sa enpòtan, m bezwen konn kay la. Ou rele m nan nimewo sa, epi pou m ka mennen w kay Rayiza nan jou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Oh, m byen kontan wè w, sista. Mwen menm tou, cheri, pa gen pwoblèm, enben n ap wè kòkòt. Mwa! Mwa! N ap wè, bebe. Ok, cheri. N ap wè, m ap. Bon pitit, apa Fabiola fè kòlè l retounen, li kraze baz, sa k pase l? Ou konn m te pale fò n plimen pou n peye apatman. L ap pwopoze tifi Fidèl, li pa vle plimen. Men w ap plimen pa w. E a sa l genyen? Ay pitit, m rive lakay la wi, m rive. Antre non cheri, antre, pa kouri. M pral tire sou mwen, m pral tire sou mwen wi. Rad m cho, fè cho anpil, fè cho. pa renmen soti lè solèy konsa non. A chalè sa, solèy sa twò cho. Fò m pa pèdi ti koulè m. Bon, kote m prale a sa? Ah! E pa la. Bagay yo pa bon pou mwen la non. Mwen menm, e ti kwen mwen ye la pa fò m jwe kwen. Pase nenpòt moun ki pase la fò m ta brase l. Madam, e madam, fon ti kanpe la m pale w silvouplè. Sa w vle ti pitit? Oh, bèl madam. Pale cho. A ou konnen bèl madam, wout sa anlè a la m pa konseye w fè ladan l. Ou genlè yon nouvo moun ou ye nan zòn nan wi, paske si w pa t yon nouvo moun ou pa t ap fè wout sa menm. E vre? Wout sa pa bon pou ou non. Li pa bon? Sa l genyen? Ah, bandi yo anlè a la yo poze yo wi. E vre? Depi w ap pase la, bèl ti moto sa yo ka pran nan men w. Ah, mèsi ti pitit. Mèsi. Mèsi. Oh, bèl madam poko poko. Oh, ou ta lage yon bagay nan men m. Ou vle yon bagay? Sa w vle la? Ah, se pou m mete ti kòb nan men m nan la. Ankò pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men non, mèsi anpil. Enben ok, bèl madam. Ok, mèsi. Al ak Jezi. Ok. Tout sa m pa konseye w fè non. Ah. Menm ti kòb m ap jwe kwen sou yo, m ap pran kòb sou yo vre. Sou tèt yo pou m manje. E ti konprann ye deja. Shit. M gen madanm mwen pou m tande li fè l ap koze avè m. M pral rive nan baz la la, èvè sa m jwenn nan m pa bezwen konnen. Tèt li ap sote. M pa vle aji an tèt cho kòm se moun ki di m, m pa vle al fè bagay tèt cho. M bezwen misye, m bezwen kwaze a misye menn. Pou m poze misye kesyon de bagay konsa menn. Misye pa gen dwa pale a madanm mwen menn. Oh oh. M pral rive nan baz anba la pou sa, m pral poze misye. Èske misye ap ban m yon bon repons? Kwaze misye anba. Èske misye ap ban m yon bon repons? Wè manchèt sa? Pa kache di w.